espirityèl. Jezi p ap desann pou di w enmi, eme enmi w lan ki se Dambalawèdo, ki se Ti Jan Marasa, ki se twa fanm de ji. Jezi p ap di w renmen enmi sa. Mentnan l ap pale de enmi sa kòm enmi espri. Lè w ap li Labib, li Labib nan dimansyon espirityèl pou konprann li. E mentnan, lòske Jezi di sa nan Matye, lòske Jezi ap pale de aimez vos ennemis, donk l ap pale de enmi imen. Enmi imen, moun ki bò kote w la legliz la, ou dwe renmen l. Wi. Pwotestan fèzè anpil. Pwotestan fèzè anpil. Si gon bagay pwotestan fè byen, li fèzè. Moun nan legliz la, l ap fè fèzè sou ou. Sitou jodi a, chak moun gon CNN nan men yo. Chak moun gon CNN nan men yo. On moman l ap gon bagay sou la, li gen 10 000 view. Epi yo peye l pou sa ankò. Donk sa vle di jodi a, Labib te di ke nan dènye tan yo, tan an ap difisil. Lòm ap oten. Maten an ou bezwen konnen gon grenn jan pou rezoud sa, se avèk love la. E pa egare ou egare non, men se syèl ou ap jere. E pa enbesil ou enbesil non, men se syèl ou ap jere. E si w mal jere love la, ou mal jere padon an, ou pèdi. Paske Labib di konsa ke si w pa padone, Papa m ki nan syèl la p ap padone w. Kòman w pral rantre nan syèl la san le pardon de vos péchés? Kòman w pral rantre nan syèl la san le pardon de vos péchés? Aprann padone maten ou bezwen fè sa. Dans le pardon gen de dimansyon. Gen padon, gen rekonsilyasyon. Le pardon est spirituel, la réconciliation est matérielle. Ou ka padone yon moun. O pastè, m padone entèl, epi m pa janm ka wè entèl pou m ba l yon lanmen. E koute byen, m ka padone pastè a, m ka padone sèvitè a, epi m ap ba sèvitè a lanmen, li pa ban lanmen an nan men. Sa pa vle di m pa padone l paske le pardon est spirituel. Le fait que m te poze yon ak enteryèman, m te dakò pou kè m padone, kèlkeswa jan m resevwa l, m padone l, mwen padone nèt. Èske gen moun k ap konprann sa m ap di la? Èske gen moun k ap konprann sa m ap di la? Men mentnan, bay love, bay lanmou an, bay akolad la, se li k rele rekonsilyasyon an. Ou ka padone yon moun, ou pa retounen nan kòlèt li ankò. Mèt pale avè w. Èske mèt tande? Ou ka padone yon moun 1 milyon fwa pa segonn, pa jou, men w pa tounen nan kòlèt li ankò. Nou fè yon bann fot. O Jezi di padone ènmi m yo, men ènmi sa, madanm k ap manje pitit ou a, pandan w padone l la, ou pa ka tounen nan kòlèt li ankò non. Ou bezwen konprann ce que dit la parole. Ou bezwen konprann ce que dit la parole. Moun sa ke tout sa l fè pou l detwi lavi mwen, sèt, mwen padone l. Mwen retire l sou kè m. Mwen vèse, mwen retire tout sa m te gen nan kè m pou li. Men m pa nan kòlèt li ankò. Mèt pale la legliz la. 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 E koute byen, men kisa Jezi te fè? Lòske Jida kanpe anfas Jezi, kisa l te fè? Jezi di konsa, moun ki va leve kont Pitit Bondye a, moun ki va leve kont Pitit Bondye a, pito l pa t janm fèt nan vant manman l. Sa k te rive Jida? Sa k te rive Jida? Li mouri. Paske l se te yon ènmi espri. E si l te yon ènmi imen, li t ap non sèlman padone, e li pa t ap mouri. Maten ou bezwen aprann diferansye ki ènmi espri, ki ènmi imen. Moun k ap chache touye w la, li pa ka yon ènmi imen, se yon ènmi espri li ye. Ou pa konn wè w fache avèk yon moun vire tounen nou byen ankò? Nou yonn renmen lòt, nou yonn renmen lòt. Men gen moun, ou pa fè l anyen, ou gentan bon pou mouri. Ou pa konn wè sa? Ou pa fè l anyen. Ou pa fè l anyen non. Ou gentan bon pou mouri. Moun sa nou mete l nan kategori e espri. E moun sa w mèt priye. Kèlkeswa jan w priye, l p ap resevwa love la. Ou padone l wi. Paske padon an se yon fè espirityèl. Si w pa padone l, ou gen pwoblèm. Malgre jan l ye a, fò w padone l. Men rekonsilyasyon, non. Il y a la réconciliation, il y a le pardon. Jezi mouri pou nos péchés. Jezi mouri pou nos péchés. Juda avèk Jezi. Jida avèk Jezi. M ap di w sa maten an legliz la. Ou bezwen gen bon resantiman. Labib di pa mimire pou ryen, fè Bondye konfyans. Le mal vient des murmures. Kòman Jida kont Jezi? Se lòske Jezi pran disip yo, li te pami yo, Jezi pran 3 nan disip yo. Chak fwa Jezi ap soti, li soti ak 3 nan disip yo. E mentnan 9 disip yo rete. Jida poze kesyon, men poukisa Jezi pa janm soti avèk nou? Poukisa l pa janm ale sou montay la avèk nou? Poukisa l pa janm al nan lapriyè ansanm avèk nou? Epi otomatikman Jida kòmanse ap mimire. Ou konn vin legliz la, gen bagay ki pa fè w mal epi ou fache pou mouri. Ou pa gen dwa pou mimire. Depi w mimire, kounye a ou pral di, bon, pastè yo pa ka fè m nenpòt ki bagay. Ekoute byen, tu es à l'église. Legliz pa gen demokrasi. Legliz se la teyokrasi. Legliz se la diktati pa lè lwa. Ou legliz la, tout sa k fèt, ou dakò l rete, ou pa dakò l ale. Se sa k legliz. Pou al nan syèl, fò aksepte le Seigneur Jésus kòm sovè pèsonèl ou. Anben, al nan syèl san Jezi pou wè non. Sa vle di pa gen moun k ap rive nan syèl la san aksepte le Seigneur Jésus. Gen prensip. Gen prensip. Dan lavi se pou respekte prensip. Nan lanmou an, se pou respekte prensip. Nan lanmou an, se pou respekte prensip. Nan lanmou an, mwen di w lòt fwa, se pou respekte prensip. Madanm ou marye, se pou tann, se pou swiv mari w. Jodi a, fèt fanm, pa gen demokrasi fanm. Egalite sèks. Non, pa gen egalite sèks. Si w pa vle pran l konsa, w ap divòse, w ap marye, w ap divòse, w ap marye, paske ou pa ka pot pantalon pou nèg la pot pantalon an tou. Fòk ou chèf. Nan lanmou an, ou renmen mari w, nou ka diskite. Mari a gen dwa di yon bagay, moun cheri nou diskite. Il y a la manière de dire. Ou pa ka kanpe, non cheri, m pa vle sa non. Ou chache yon manyè, ou chache yon jan. Menm lè ou pral devan Letènèl dèzame, ou pa ka pral devan Letènèl dèzame e fè bèl bagay pou mwen. Hey, Jezi rete avè w. Sa vle di w ap met ajenou nan chanm ou, rantre dans la prière. Ou chache des mots ki digne. Se sa k fè Labib di lè w pral priye, tu dois adorer le Seigneur d'abord. Ou kòmanse adore, ou kòmanse ap louwe. Oh Seigneur, tu es grand, tu es puissant, tu es majestueux. Oh, ou bay glwa, ou ba l glwa, ou ba l lwanj. Epi mentnan ou rantre dans la prière. Ebyen, se la menm choz. Nan love la, si ou anlè nan eros, ou nan mitan nan fileo, ou pa bati baz la, se lave men, siye atè. Ou bezwen ranje love la kounye a. Kòman kè w prè pou aksepte? Oh, pastè Muscadin, koute byen, entèl fè m tèl bagay, entèl, mwen m pa. Yes, pa gen pwoblèm. Men ou bezwen padone. M pral pi lwen. Ou ka rele entèl nan telefòn pou di m padone w, li joure w. Moun nan di, wè, men sa m t ap di pastè a. Non. E pa sa. Entèl, pandan m rele l li joure m nan, otomatikman, mwen padone l, m pa bezwen tounen nan kòlèt li ankò. Se moun sa m pa bezwen tounen nan kòlèt li ankò. Paske Labib di, toutes choses concourent au bien de ceux qui aiment Dieu. Lè w bezwen gon zanmi, se pou al devan Bondye pou li. Souvan nou twò renmen moun yo epi moun yo pa renmen nou. Ou renmen moun nan, w ap mouri pou li, men li pa renmen w. Moun ki renmen w lan, l ap pwoteje w, l ap kajole w. L'amour ne fait point de mal. Li p ap fè w mal. Li p ap fè w mal. Li pa pral kadjak pou li touye w. Li pa pral fè ekspedisyon pou fè aksidan machin pou w mouri. Li pa pral fè w fè kòlè pou w fè sik, pou w fè stwok. Sa pa love. Ou bezwen gen vrè amou an. Ou bezwen gen vrè amou an. Ou bezwen gen vrè amou. E m pral di yon bagay k ap choke moun. Vrè amou an pa mande moun nan pou l chanje. Se asepte moun nan jan l ye a. Pa al mande l pou l chanje. Ou pa bezwen mande moun sa pou l chanje. Ou just bezwen asepte l jan l ye a. Ki moun la Jezi mande w chanje? Jan gen moun la, jan gen moun la gen move tanperaman. Bon, gen moun la depi l poko touche l chimè. Lè pil moute nan tèt li, li chimè menm kote a. Gen gason la depi w mande l lajan zanmi, wikenn eh! 15 è nan may pase pou li zanmi, li ka voye w anlè pa trap ou non. Chimè. Men Jezi aksepte nou jan nou ye a. Sa vle di, si quelqu'un est en Christ, il est une nouvelle créature. Les choses anciennes sont passées et voici toutes choses sont devenues nouvelles. Se sa Jezi fè wi. Li chanje m, li chanje w. Avan yè, m pa t gen dwa pou m te sa jodi an. Men avèk la gras de Dye, Bondye chanje. Marcher dans l'amour. Oui, je veux marcher. Ou bezwen mache dans l'amour. Maten, si w tande mesaj sa, kite kè w pale. Ou pa bezwen chanje kè a. Kite l pale. Bondye konnen. E m pral di w, gen moun wout lavi l trase yon jan difisil. Ou pa ka chanje wout sa. Gen moun wout lavi l trase yon jan difisil. Jezi trase l konsa. Gen de moun lavi w trase pou rankontre moun difisil menm sou wout ou. Men pa bliye, otan de difikilte ou pote laviktwa, se otan de kouwòn. Si w bezwen kouwòn, si w bezwen pa al rete nan ti katye popilè nan syèl la, fò w travay pou kouwòn nan. E kouwòn nan se soufrans yo. Se doulè yo, se enjri yo. Gen moun ki rantre kouto a nan flan w. Li wè san ap koule, l ap brase l toujou. Lè w gen pou ta di moun sa, e, Latibonit tou dwat. Non, padone l. Toute chose concourt au bien de ceux qui aiment Dieu. Kite Bondye fè sa. À Dieu la vengeance, à Dieu la rétribution. Bondye di w padone, padone. Paske w gen pitit pitit ou yo resevwa benediksyon. Gen de soufrans w ap pran, gade gen de maladi soufrans w ap pran, gen de doulè k p ap janm fini avè w, paske Jezi pran yo deja, Jezi p ap ba w pote de twa penn alafwa. Gen moun la k rantre yon moun, epi lè li fin rantre l pran rezidans lan l ale. Gen fi k rantre, gen fi k al Ayiti la k pran yon nèg ki te renmen avè l depi dèzane, epi kon l rantre nèg la la, epi nèg la wè l pa sanble l ankò, paske tout lajounen l ap travay, gen de djòb. Tout lajounen pye l gon chosèt ladan l, li gon bòt ladan l, li pa gen tan pou l fè jèn fi, pou l al mete tipin tipin nan cheve. Ou bezwen konnen ki amou ki anndan kè w. Ou renmen Jezi de tout kè w? Ou renmen Jezi kòm amou agapè a? Menm jan Jezi te mouri pou nos péchés. Si Jezi pa t renmen ni mwen ni ou pou nos péchés, li te lave l, netwaye l, pwòpte l, sanktifye l. Jezi pa t vòlè, l fè l vòlè pou mwen ak ou. Jezi pa t blasfematè, l fè tèt li blasfematè pou mwen ak ou. Jezi pa t konn vòlè kabrit, li fè l vòlè kabrit pou mwen ak ou. Imajine w alakwa di Kalvè, Jezi te di, Non! Mwen pa dakò pote chay sa yo. Jodi a, kòman w t ap kanpe? Leve men w di se love li ye. Di sa pi fò legliz. Leve men w di se love li ye. Leve men w di se love li ye. Di leve men w di se love li ye. Di se lanmou li ye. Leve men w di se love li ye. Leve men w di se love li ye. Love li ye. Love li ye. Bondye beni w wi legliz la. An verite w ap geri. Ta gen mwens stroke. Medam, ta gen mwens stroke. Lè se moun yo pa ta gen moun konsa. Jete vye santiman yo. Mwen, m se yon nèg ki dwòl. M se yon nèg ki atake tout lajounen. Dayè, gon sòsyè k t ap temwanye nan legliz Shalom, li di konsa, Miskaden ou menm, m pa yon segonn nou pa atake w. Li di, lemonn envizib konspire kont ou menm. Nou atake w segonn pa segonn. M di pa gen pwoblèm. M konnen n atake m segonn pa segonn. Se sa k fè Labib di, toutes choses sont le bien de ceux qui aiment Dieu. Mwen menm, m gon ti prensip m vin avèk ki te egziste. M di, tout m'amuse, rien ne m'attache. Gen moun ki rayi w se pou machin nan. Gen moun ki rayi w se pou kay la. On lòt bagay moun ap rayi moun pou l ankò, asirans. 1 milyon, 2 milyon. Ou anba, ou kouche la sou nèg la, ou kouche la sou kabann a nèg la, l ap priye pou mouri. M rele sa yo espri fèb. Paske gen de tip moun sou latè, gen les grands esprits et les petits esprits. Gen les esprits faibles et les grands esprits. Si yon nèg te gen, si yon nèg te gen gason nan gason, ou rantre nan yon gwosè peyi konsa, rantre pran inivèsite, pran inivèsite, epi bat pou gen, ou pa konn konbyen milyon Bondye te ka ba ou, epi yon malerèz ki fin antre pou konnen w ap priye pou l mouri pou vye milyon dola. Sa m ap di w la e pastè m ye m tande ka sa yo deja. W ap tann malere a pou l mouri pou pran milyon dola, raketè nan levanjil. Se pou chanje kè. Lè w legliz se pou chanje kè. Se pou prepare, se pou prepare kè w kòm ayewopò pou lesyèl debake ladan l. E lè lesyèl debake ou pa konn sa l ap pote. Ou pa konn sa l ap pote. Gen de bagay moun fè m dan le ministè, si m te nèg pa gen padon, ministè pa t ap egziste ankò. Gen bagay moun fè w ki di mezanmi. Gade, gen bagay moun fè w ki tèlman di. Ah! Menm pale w pa ka pale sa. Men Lesyèl di w pa padone yo. E depi w gen kè konsa w ap beni tout tout lajounen. E mwen m wè m fè sa wi e m preche w li. Ou mèt fè l wi. M pa janm wè ènmi m yo devan. M toujou wè se mwen k ap devan. E se mwen k toujou devan. E m ap kontinye devan. Paske Bondye jwenn yon kè pou l pou l abite. Ènmi w yo pa ka devan w. Se dèyè w pou yo. Se sa Labib di, li di, m ap fè ènmi w yo machpye. Men fò w padone. Pa okipe moun, pran sentsèn ou. Pa okipe moun, pran sentsèn ou. Vide tout vye sak ki sou do w yo. E w a wè kòman lavi w ap pwospere. La Bible dit juste que tu prospères à tous égards. Libere tan. Libere tan. Frè e sè, m pa konn sa k ap travèse w legliz maten. Libere w. Gon otè ki di, quand tout va bien. Misye se yon pastè, rele John C. Maxwell. Li pale sou kesyon leadership anpil. Misye di quand tout va bien, c'est notre faute. Quand tout va bien, c'est notre faute. Mais quand ça va mal, c'est ma faute. Tout moun konn reyisi, men tout moun pa bezwen konn soufrans w ap pase. Tout moun ka pran woulib nan bèl machin nan, men yo pa konn mizè w ap pase pou w peye bil machin nan. Tout moun ka vin manje, vin nan agap lakay la, kay la bèl se vre, men yo pa konn ki kalite mizè w ap pase pou w peye bil sa. Quand tout va bien, c'est notre faute. Depi tout bagay ale byen, tout moun kòrèk, se tout moun daprè lanmou. Men kon bagay la ale mal, ou menm sèl k ap pot chay la. M pa konn ak ki moun m ap pale maten, men m vin di w an verite, Bondye pral konsole w. Bondye p ap kite w sèl. Bondye p ap lache w sèl. Bondye p ap abandone w. Bondye p ap lache w sèl. Bondye p ap abandone w. Gen bagay ou pa ka rakonte moun. Menm si w ta rakonte moun, moun ap di e blofè w ye, moun ap di e raketè w ye, moun ap di e sou blòf ou ye. Men Jezi pa w la konnen doulè yo, li konn soufrans yo. M konnen lè w rive, ke lè w. Sa m plante lakay ou maten, ke l grandi. Ke l grandi. Padone moun. Gen de kout kouto nèg la ba ou, li konnen pou l touye w menm nan kout kouto a. Men lefèt ke w pa mouri, padone l. E Bondye pral monte pi wo avè w. M ap di w yon dènye bagay. Pa gen moun ki te konn jou w te fèt. Pa gen moun ki ka pwononse lanmò w. Pa gen moun ki te konn jou w te fèt la. E menm lè yo te konn jou w te fèt la, tèl dat, tèl dat, yo pa ka detwi plant sa. Paske plant sa li bati sou le roc. E pa gen moun ki bati sou le roc pou lòm ka detwi l. Paske le roc c'est le Seigneur des seigneurs. Se l'alpha et l'oméga. Daniel te nan mitan lyon yo. Gade, pa gen kenn vagabon ki te ka, pa gen kenn lyon ki te ka detwi Daniel. Okontrè, Daniel rantre nan mitan lyon yo, tout lyon yo kouche. Li di, viens mon frère Daniel. Mais toi Daniel. Daniel di, atansyon, apa yo dakò, apa yo voye w ban nou pou nou manje w, men yo bliye kiyès ki papa nou. Notre père s'appelle le père, hein, le lion de la tribu de Juda. Le lion des lions. Epi lyon yo di Daniel, lyon rekonèt lyon, lyon pwoteje lyon, lyon pa manje lyon, lyon jere lyon. Amen. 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 Lyon pa manje, pa manje lyon. Depi yon nèg vin la sou chè a la, bro, li vin monte sou do pastè, li vin pale pastè a mal, li pa yon lyon. Li pa lyon. Mwen menm Ayiti, yo kritike mwen wi. Poukisa? E 10 an m gen pastè. 4 jiyè l ap fè legliz Shalom 10 an. M parèt m chanje tout lòd dè choz nèt. Tout lidè revolisyonè gon pri pou peye. Men nou pa konprann sa m di w la non. Tout lidè revolisyonè gon pri a peye. Jezikri vini, li vin chanje lòd dè choz, il a payé le prix. Li mouri pou sa. Ah, pastè Muscadin, 1000 goud la, m mande 1000 goud la. M gen 17 radyo, m fèk fè yon ki rele 18 radyo. M gen website, m gen rezo sosyo, m gen satelit. Pou entènèt, website, satelit, m depanse 12 000 dola ameriken chak mwa. Alò, ekoute byen, lè yon moun ban m 1000 goud, li ban m 10 dola ameriken, epi nèg la di, ah, li se lajan l ap mande, a kisa pou m fè yo? Epi ou menm ki yon rechi, oh, mezanmi, epi ou tonbe kriye, epi ministè a kraze. Konbyen moun ki beni anba ministè? Konbyen moun ki sove anba ministè? Alò, tan pou moun ban m 1000 goud la, milyon moun anndan ministè Shalom Tabernacle la, se plis ke milyon 500 mil moun, wi, depi larive de Shalom ki konvèti an Ayiti, wi, e aletranje. Hey, kiyès w ap swiv? Se lanmou agape a pou swiv. Pa kite moun deranje kè w. Pa t ap gen stroke ankò sou latè. Ranje mantalite w. Paske Ayisyen, depi l wè w fè yon pa an avan, se pou l detwi w. Prensip, ou dwe konn sa. Paske Ayisyen, li egoyis menm. Ras nwa egoyis menm. Wè blan, blan, menm si kè l kontan men l pa kontan, l ap di, hello, good morning, good morning. Ayisyen egoyis. Pa anmède m. Pa anmède m, pitit. Amèn, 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 amèn. Blan ap pase la, hey, hi, hi, hey, hi, hi. Good morning, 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 morning. Ayisyen ap pase sou, se sou santiman l travay. Li mal dòmi, tout moun li rankontre sou wout li, yo tout jwenn pa yo jou a. Si w te gen lanmou nan kè w, ou t ap konnen ke pèsonn pa ka responsab doulè w sou latè. Pa gen moun ki responsab doulè w sou latè. Manman w, papa w pa responsab sa. Alò wè pou zanmi, eksetera. Tout sa m ye se Jezi. Tout sa m genyen se Jezi. Tout sa m ap travèse se Jezi. Se yon sèl zanmi m genyen. Li rele le Senyè Jezikri. Fè le Senyè konfyans e l va beni, li va beni. L ap kouwone w de pwomosyon. L ap kouwone w de pwomosyon, an verite. L ap kouwone w de pwomosyon.